Vwala, se te Disip dan Sexy Love, trè bèl mizik, hein. Bèl live, Disip nou konnen semèn sa, bon pa semèn sa, gen kèk tan k ap jwe byen, k ap jwe trè byen, konpa dirèk, on point, bagay move. E jan ke m te di l pandan ke Disip t ap jwe a, m te di aprè live la, m gon ti pale pou m fè de Disip ke mwen estime k ap jwe byen. Yeah, k ap jwe byen. Bravo a Gazzman Couleur, bravo avèk tout ekip Disip la. Men pandan m di bravo a tou, poukisa m di bravo? Se paske nèg yo panse pou fiti. N ap gade gon bann jèn nan djaz la tankou batè Mavens, nou gen Ti Kodo, bon ki pa fin twò jèn men kanmenm. E nou gen Djabath, nou gen JB West, nou gen Kandoudou. Nou gon bann jèn ki nan Disip. Ok? Men, èske jodi a la, Gazzman Couleur, misye fè ti poze. Menm lè vokal la rete entak jan m di l la, Gazzman nou te konn te nan design, Nu Look, e menm li, n ap pale de vokal. Men laj ap moute mesye. Gazzman ki te kòmanse a Disip avèk Gazzman jodi a la, se pa menm bagay la. Mileyaj ap moute. Men èske l pa t ap nòmal tou pou Disip oubyen Gazzman ta mete yon jèn chantè bò kote l? Yon jèn nou estime ki gen talan ki kapab. Gen anpil jèn la ki ka chante, ki konn chante. D'un coup, li pa pral fè sa Gazzman fè. E nou konn kijan fanatik ridikil nan sans sa a. Lè w fin abitye avèk yon vwa, ou pa ka fè tranzisyon an konsa. M pa mande pou Gazzman desann stage nan IMED Jazz, men still ka chante. Li still gen enèji, men laj ap moute. Pou yon jèn la mete bò kote w la la, dèfwa, Disip ka ap jwe Gazzman rive l chante 2 mizik. Gon jèn chantè ki la kapab, ki fè rès sware a la. Disip Ayiti la, nèg yo Kapoti, nèg yo jwe Ench, Sodo, nèg yo fè 2, 3, 4 mil moun, rad mare. Bravo. Men, ou imajine w yon djaz k al Ayiti, k ap fè 15 a 20 gig. W ap mal dòmi, w ap mal manje. Se pa paske ou pa gen kote pou dòmi, ou pa gen manje pou manje. Men, lè, dèfwa lè pou ta manje, se lè sa w ap dòmi. Lè pou ta dòmi, w ap jwe. Laj ap moute Gazzman, se pa menm bagay. Li vrèman enpòtan jodi a la pou Disip gon lòt chantè bò kot Gazzman Couleur. Ka gon tandèm, on Disip Klass, on Disip Zenglen, Djakout, m pa konnen. Gazzman rive, l fè sa pou l fè. Men on Disip k ap jwe la, m pa konnen. Gazzman ka bay li jwe on grenn mizik, on de grenn mizik, men gon jèn ki bò kote w, ke ou montre w bay fòmil lan, ou montre l jan pou bagay yo fèt, men k ap grandi 2, 3, 4 an, 5, 6 an, fanatik yo ap asepte l depi l bon. Gazzman, design lan, ki te kòmanse avèk Disip ki te nan Nu Look, jodi a se pa li k la non, se pa menm laj la. Menm si enèji a, menm enèji a pa twò diferan. Vokal la, menm jan, Gazzman toujou ap fè afè pa l, bon bagay bravo, men jan ke nou mete jèn mizisyen, kibòdis, batè, gitaris, tanbourinè nan djaz la, fòk gon jèn bò kote w la Gazzman. Gon lè w te fè yon entèvyou w te di w pa t jwenn, pa vre. Gen anpil jèn la k kapab. Chili, Ayiti, Brezil, Etazini, gen anpil jèn ki kapab.